vè sa a, epi ki gen plim sa a k ap fè konsa. Paske sa l genyen an se yon bagay konsa. Men, si toutfwa moun ou te genyen an, sa l genyen an se konsa l ye, definitivman li gen lòt efè l fè. Anyway, bon, timoun, m ap kite live la la anvan l fè kont. M ap kite live la la anvan l fè kont. Sa vle di si ou menm ou genyen sa k rele sendwòm zandolital, pa gen pwoblèm avèk yon moun ki li menm abitye avèk on anakondaye. So, ce qui veut dire, an reyalite, fi yo se pa ke yo genyen ni gran, ni piti, se ta depan de sa ke yo abitye avèk la, avèk li an. So, nòmalman, si fi a li menm, li abitye avèk on moun ki just annik li menm s on moun ki just annik gon bagay anakonda, lè l vin yon jwenn on zandolit, li se pwoblèm. Si moun nan li menm, pa egzanp, moun li abitye avèk li a, madanm li abitye avèk li a, li just annik gon bagay ki sèvi avèk li, kounye a lè l vin jwenn on moun ki pa t janm konn just annik li menm gen bòt bagay, l ap toujou gen diferans lan. Ou konprann? So, anpil fwa, se nou menm gason k ap pale di fi a gen bagay li ki laj, ki sesi, ki sela. Se nou k pa konn fanm.